Al flite anndan nannan pastè Amel Lafleur. Ansyez yo, m ap raple ke m te wè videyo sa a k ap fè aktyalite an pou premyè fwa sou paj John Colem Morvan, bat bravo pou lajenès. Menm kote m wè videyo a m enève. Menm jan avèk Lynn, mwen di ok, m pral flite, non pa sèvo pastè Amel Lafleur, m pral flite anndan nannan pastè Amel Lafleur. Men lè m gade m wè se ti sekans videyo ki kole ansanm. E mwen m sibi de sa, m pral raple nou yon bagay ki pase resamman. M t al nan emisyon Rigolo, e ke Rigolo di m Femme à la guitare, kòm mwen wè ou s on moun ki plito kontwovèse, gen moun ki di w se fi, gen moun ki wè w kòm gason, gen moun ki di w bagay, yo pa konnen si w gen bouboun, si w gen peni, alò m ta renmen w bay pèp la yon klète sou sa. Mwen menm, ki pa gen pwoblèm ditou, dayè, mwen menm m s on moun ki fyè de mwen menm, menm si m te èmafodit, m te gen peni, m te gen bouboun, mwen fyè de kèlkeswa sa m gen devan m nan. Mwen tou senpleman kouche, m di Rigolo, gade pou pèp la. Lè w fin gade, di pèp la kisa w wè. M panse lè m kouche a, Rigolo ap nèke, vwala, l ap nèke pase men l, konsa, si l santi gon mòn pil bowo ki frape men li, l ap konnen swa m gon peni oubyen m èmafodit, epi l ap di pèp lan, efektivman, Femme à la guitare gon peni oubyen l èmafodit. Si l gade l li wè men l pase floup l ale, enben kisa k pase, l ap konnen ke pa genyen anyen ankò, se yon bouboun. Emisyon fin fèt, de moun sou rezo sosyo yo koupe ti pati yo bezwen an, epi yo fè lapati mache. Ou tande, oh, Rigolo te bay Femme à la guitare dwèt, oh, Rigolo te ki sesi, oh, Femme à la guitare se fanm Rigolo, eksetera, eksetera. Donk, mwen konnen danje ki genyen lòske videyo ap mache sou rezo sosyo hors de contexte li. Se sa k fè mwen menm, kontrèman avèk plizyè enfliyansè, plizyè enfliyansèz, mwen te pran san m pou m al gade orijinal videyo a. Se lè m rive sou orijinal videyo a, m ap konprann ki sa k te genyen an, e m vin wè e gen lè gon lòt sitiyasyon ladan l. Li wont anpil kòm enfliyansè, kòm moun ki genyen enfliyansè, enfliyansèz, moun ki genyen kòmsi moun k ap swiv li e moun kwè nan ou, epi pou anvan ki, wi, e pastè Amel Lafleur e te pran fidèl anndan legliz la. Epi menm ou menm, nan e pitit li. Ou te frekan di, oh wi, te gen timoun nan legliz lan, eksetera, devan tout timoun. Aprè sa ou wè pa t gen timoun anndan legliz lan, se te moun ki konn sa yo, sa yo rele foubi a. Sa vle di sa k t ap pase a, sa k t ap di an, li pa t ap ka deranje odyans ki te devan pastè Amel Lafleur lan. Men w gentan voye moute, ou gentan pale, ou gentan ki sesi, ou gentan ki sela, paske ou pa pran san w, ou pa pran tan w pou w analize kisa k te genyen. Mwen menm, m ap di w kòm moun, ou sipoze fè rechèch ou bokou plis avan w kouri pote ide pa w, fò w tande, fò w konprann dabò. Fè menm jan avè m. Fini wi! So kounye a pastè Amel Lafleur, ban m tape. Premye bagay, yon emisyon nan anvègi sa kote ke w ap pale avèk yon odyans ki byen detèmine. Moun ki marye, moun ki abitye pran peni foure nan vajen, moun ki abitye ankese peni anndan vajen. Se avèk moun sa ou t ap pale. E moun sitou ki genyen lisans pou sa. Donk, odyans ou an te vrèman presi. Yon bagay konsa ou pa ka mete l sou entènèt, pastè. Alò, se yon zen k pou te pete pou ta wè ke fò w ta fè emisyon sa a ui klo. Dezyèm bagay, ok, e pitit lanmou te chita sou ou an, tout sa yo an, e se pa bagay ke mwen menm m pral deranje puiske m te wè tout kontèks lan. Lè w tape a, se pa bagay ki pral deranje, m te wè tout kontèks lan. Lè w pale de, ou konnen m renmen bouboun ou, se pa bagay ki, m ap di bagay la m oblije ri, se jan bouch pastè, cheri, ou konnen m renmen bouboun ou. N ap viv nan yon sosyete kote ke mari pa pale de fason avèk madanm yo, nou bezwen jan de emisyon sa yo, jan de pastè sa yo, jan de fòmasyon sa yo ki pou fè mari yo konnen kisa pou yo fè, kòman pou yo aji. Fò w pale de bouboun nan, fò w pale de peni an. Lè w ap fè sèks epi nou on jan timid ladan l, oubyen nou on jan kòmsi m ta ka, non, fòk nou plis alèz pou nou viv sitiyasyon. Se de bon bagay, de bèl nòt. Men, ou pral voye tenten. Se paske piblik lan tèlman kontan. Ou konn depi moun ap pale de plumen, tout moun kontan, moun ap griyen dan. M pa janm bliye yon lè manman m te nan reyinyon dè paran epi l di, aprè Bondye nan syèl la, se sèks ki pi bon, ki pi dous. Epi tout paran rele anmwey, tout te rele anmwey. ap pale de flanbe, tout moun kontan. Donk, m pa bezwen di w pastè Amel Lafleur k ap bay bon bèt, moun yo anraje, moun yo santi yo dan le ben y ap griyen dan. Se pa t kesyon de wi, tout sa pastè Amel di, legliz lan di amèn non, ou pa t swiv emisyon fèmen dan w. Se pa sa k te, se pa sa l te ye. Se te anbyans lan ke sijè a te vini avè l. Depi moun ap pale de plumen, tout kè moun kontan, tout kè moun santi yo, santi yo ozanj. Pastè a kite l depase pa lèzevenman, m ap tape w. Se sa k fè, lè w ap fè fòmasyon sa a, ou te mèt te gen bagay la nan tèt ou. Ou te mèt te gen l nan tèt ou. Fò w ekri yon ti bagay sou kote pou lè w ap pran raje, pou w gentan refere w pou konnen nan ki liy ou vle rete. Twazyèm bagay, se ke ou vin tèlman santi w vle bay egzanp yo eksetera patati patata, kounye a w ap pale de tete yo, tete yo, w ap manyen tete pitit ou an piblik. E ou menm rive pou fè konnen tete yo se pou ou li ye. M ap di w manti, tete yo pa pou ou. E pitit ou yo, m ap pale avèk pitit Amel Lafleur yo, m ap di w sa. Tete w yo pa pou papa w. Tete w yo se pou ou byen prive w ke yo ye. Papa w pa gen nil dwa pou l ap peze yo, pou l ap manyen yo, pou l ap woule yo. Li se gadyen manje a, men manje a pa pou li, se pou yon lòt moun ke l ye. Men la kesyon de, oh wi tete pou li, mwen di w non. M fini wi! Mwen di w non. M fini! Mentnan, lòt erè ke nou wè Pastè Amel Lafleur fè ankò, se li vin jwe a la defansif. Nan le landemen, li vin vide gaz sou dife a lè l ap di pitit la se mennaj li alò li bobo l sou bouch. On pastè eklere tankou w, ou sipoze gon moun ki ka redije yon nòt de près pou ou menn. Ou sipoze gen moun ke w ka reyini komite legliz lan pou di men kisa ke nou fè, men ki gaf ke nou fè, men kòman ke n ap apreyande l. Ou pa ka vin an towo begle, wi, bagay etsetera, kounye a se jis aprè w pral mande eskiz. Pastè Amel Lafleur, please, gon jan sa fèt, gen nòm an matyè de kominikasyon, kon di a Theriel Thelus, gen yon jan sa fèt. Legliz la sipoze gon moun, gon ti jèn ki al aprann kominikasyon ki ede nou nan pati sa. S on nòt de près ke w sòti, ou mande eskiz a la nasyon. W al fè yon emisyon dènyèman, ou dyare nèt. N ap tape mondo w met sou li ankò. Pa fè sa. Pa fè sa! Bon, gon frè ki te manyen bouda pitit la, pitit la te fache, ou te di l non, si frè w la manyen mouda w, se mouda w li ka manyen, li pa ka manyen mouda w. Of course li pa gen dwa sa. Menm si l ta marye avèk yon nèg, si l pa dakò pou nèg la peze mouda l manyen tete l, li ka di nèg la non. E paske se kò l, Pastè Amel Lafleur. E kenn kote nan Bib la pa ba ou menm kòm papa oubyen yon frè dwa pou w ap patinen mouda yon lòt sè. Sa pa gen sans. Men m santi nan ki sans w al fè l la, m pral ba w yon anekdòt. Yon fè reyèl. M se yon moun ki renmen mache toutouni. Ok, tout moun lakay mwen konn sa. Depi m pa gen moun lakay mwen, m toutouni, m apwal. Menm si manman m te la, lè m di pa gen moun nan, depi pa gen etranje. Men manman m, moun, bagay, m toutouni. Gen de fwa m ap mache toutouni epi manman m al nan pwèl mwen, paske m gen anpil pwèl, m pa janm koupe pwèl mwen, e Samson mwen ye, m pa ka koupe e kote fòs mwen ye an. Donk, manman m gon mòd li rale, gade, sa sa ye la? Bon, si w ta koupe plim sa yo vre, w p ap ret anyen non, sa sa, bon sa sa ye la? Men èske w panse manman m ka ale sou lèzòt pou l ap pale, wi, m tèlman alèz a fanm a la gitan, men gen de fwa l ap mache toutouni sou mwen, epi m ap rale plim ni. Non! Li pa ka fè sa. Paske konotasyon an, se sa yo pale an matyè de kominikasyon an p ap menm bagay. M ap esplike l la, ou menm ou p ap gen pwoblèm tande l. Men si manman m ta va ap esplike kisa l konn abitye fè m. Lefètke w ap viv nan yon sosyete tou kote moun yo tèt yo tèt anba, konotasyon an p ap menm. Manyen pou yon ti jèn pou ede w kominike, pastè, paske w gen yon pwoblèm de kominikasyon. M panse ke nou tout la gen pou n aprann de sa. W ap aprann, m ap aprann, nou tout la ap aprann. An nou aprann chèche kontèks yon bagay avan nou voye moute ladan l. Aprann chèche konnen kisa k te gen anvan w pale, influenceur, influenceur.